Bondye beni nou, Bondye beni nou, m tounen ansanm avèk twazyèm pati an. Si w poko wè premye pati an ak dezyèm pati an, ay gade l pou kapab konprann twazyèm pati an pi byen. Non nou se Sè Lala. Jan ke m t ap di nou an, bèt sa yo tankou lè nou wè yo nan rèv nou, yo konn pa senp. Bondye konn ap eseye fè nou wè yon bagay. Men akoz gen anpil nan nou ki pran rèv tankou pou anyen, mwen menm pa gen, depi m wè s on rèv ke m fè m gentan konnen se yon avètisman, se Bondye k ap eseye montre m yon bagay. M pran rèv serye, m pran rèv serye. E lè w wè bèt sa yo, jan m sot ap di nou an, lè nou envite bèt sa yo anndan kay nou, nou fèmen pòt kay nou, nou envite bèt sa yo nan maryaj nou. Nou envite yo tankou nan fwaye nou, nan tout bagay nou nèt, sa ke n ap fè anndan kay nou. M pa konnen si gen nan nou konn ap gade fim, gen kèk fim yo konn ap montre w, kote w wè manbo an pran yon kivèt dlo. Kounye a, lè i fin chante, fè kont grimas li devan kivèt dlo an, lè w vin gade anndan, i pran foto moun nan tou ke i bezwen wè anndan kay moun nan, i pran foto moun nan, i mete foto moun nan bò kote li. Kounye a, i fin fè kont grimas li sou dlo an. Kounye a, lè w gade ki kote dlo an vin montre moun nan, li vin montre moun nan klèman anndan kay moun nan. Li montre manbo an anndan kay moun nan. Li montre manbo an tout sa k ap pase anndan kay moun nan. Gen de fwa, lè w wè manbo sa yo ap chèche nou, yo konn ap chèche nou tout kote. Moun ki ap priye, wi, moun ke Bondye gen zye sou yo, moun ke Bondye gen men sou yo. Yo konn ap chèche nou tout kote, yo pa ka jwenn nou. Lè yo pa ka jwenn nou, yo p ap kite w non. Y apral pran fòm bèt kounye a. Se lè sa yo vini an fòm bèt, tout kalite vye bèt. E antre anndan kay ou, ou menm ki jis panse se yon bèt ki senp. Anpil fwa, ou konn wè chen an ka chita la, l ap gade w. Ou wè chen an lwen, ou wè chat la lwen. Tankou jan m sot ap di nou, ravèt la avan m plati l anba sandal lan, i kanpe la, i jis ap gade m. M fè plizyè mouvman pou m wè si l a kouri, i pa kouri. Lè m wè sa, m oblije plati l avèk sandal lan. E lè m fin plati l lan, i disparèt. E se lè sa m vin wè sa pa t on ravèt senp. Se on ravèt ke yo voye pou vin gade anndan kay mwen. So se sa k fè lè n ap priye, di nan priyè an, pou di ènmi an pi pèdi adrès kay ou, pèdi adrès kay ou nan GPS li, pou Bondye mete w envizib, sa vle di ke nenpòt kote ou ta va ye, li pa ka jwenn ou. Paske lè yo wè yo pa ka antre anndan kay nou fizikman, y ap voye tout kalite bèt, y ap vini nan tout kalite fòm. Pa asèpte tankou ke nenpòt kado nan men moun tou pou mete anndan kay ou. Sa yo ba w lan w pa konnen ki sa l ye. N ap kontinye ansanm avèk.